Se Tania Joseph. Bonjou, bonswa a tout moun k ap swiv mwen. Se zanmi nou Yvonne. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a mwen pral prezante nou 10 bèl aktris ki nan sinema, ki gen stil, ki konn abiye, ok? M ap pwofite di yon gran mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl la e m ap di byenveni a moun ki poko abòne. Pa bliye abòne, peze ti klòch la pou lè m lage yon videyo pou YouTube ka voye notifikasyon an ba nou, ok? Nou pral kòmanse an dizyèm nimewo a rive jiska premye nimewo a. Mwen renmen nou anpil. An nou kòmanse. Bye. Tania Joseph. Ok, Tania pase pou dizyèm aktris ki gen stil, ki konn abiye nan sinema. Ok, Tania, felisitasyon. Mwen renmen fason w ye, mwen renmen ou trè janti. Mwen renmen look ou yo, ou nice, ou bèl tifi, ou pa janm nan zen moun, ou trè senp, ou pa renmen kale kò vrèman. Mwen renmen w pou sa, felisitasyon ma chérie, ok. Ou se dizyèm aktris ki nan sinema ki gen plis stil, ki konn abiye fason pa l, ok. Felisitasyon ma chérie de moi, ok. Rete moun ou ya, pa chanje, ok. Pa chanje pou pèsòn, ok. Ou apresye tout moun e ou renmen tout moun, ok. Nou pral pase pou nevyèm aktris la. Nevyèm moun nan se Widiana. Widiana, felisitasyon ma chérie, ok, felisitasyon ma chérie. Ou toujou nice, ou toujou pwòp, ou toujou mete rad ki alakò, a gwosè. Felisitasyon ma cocotte, ok. Ou se nevyèm aktris ki nan sinema, ki gen bèl stil, ki konn abiye, ok. Mwen felisite w pou sa, yon gran bravo pou ou. Nou pral atake uityèm aktris, se Anabelle. Anabelle se uityèm aktris ki gen stil, ki plis konn abiye nan sinema, ok. Felisitasyon Anabelle, felisitasyon ma chérie. Rete moun ou ye a, pa chanje, ok. Mwen renmen stil ou, mwen renmen fason ou, vrèman look, ou vrèman nice, ok. Ou bèl tifi anplis. Felisitasyon ma chérie, ou se uityèm aktris nan sinema ki gen stil, ki plis konn abiye, ki gen stil e ki konn abiye, pa plis non, ki gen stil, ki konn abiye. Felisitasyon, nou pral atake setyèm nan. Setyèm aktris ki nan sinema ki gen stil, ki konn abiye, se Milova. Ok, se aktris Milova. Aktris Milova, felisitasyon ma chérie pou stil pa w, pou fason pa w, pou abiman pa w. Felisitasyon ma chérie. Fanm ki vrèman enteresant, fanm ki vrèman zuzu. Felisitasyon ma cocotte pou stil ou, pou fason, pou abiman, ou vrèman nice, nice, ou vrèman cute, ok. Woy, bon m renmen ti rad sa anpil. Ouch. Waw, tenis sa vrèman nice, ou vrèman bèl, ou vrèman bèl, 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 bèl ma cocotte. Sizyèm aktris nan sinema ki gen stil se Faby. Nou pa swiv Faby sou Instagram. Faby vrèman abiye an dam. Faby abiye an gran nèg. Faby gen stil anpil, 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 anpil. Li gen stil anpil, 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 anpil. Si nou pa konn gade foto Faby, al gade foto Faby sou Instagram. Li vrèman look, ok. Felisitasyon Faby, ou pase pou sizyèm aktris ki gen stil, ki plis konn abiye. Anplis tou manzè konn pale, Faby konn pale menn. Sa pou moun nan ba li l. Li gen l'art de parler, li gen diksyon lakay li. Sizyèm moun ki plis konn abiye, se Faby. Felisitasyon ma cocotte, ma chérie de moi. Senkyèm aktris ki gen stil, ki konn abiye nan sinema, se Fednaelle, ok. Felisitasyon ma chérie, ok. Felisitasyon ma chérie pou stil ou, ok. Ou se yon aktris, ou gen anpil moun ki renmen w, anpil moun k ap swiv ou. Mwen di w felisitasyon pou sa, e felisitasyon pou stil ou, pou fason, ok. Felisitasyon ma cocotte. Katriyèm aktris nan sinema ki gen stil, ki konn abiye, li se Tati Souka. Oh Tati Souka, felisitasyon. Ato Tati Souka gwo, sen l alavè l, vant li plat, li gon dach. Oh dam nan bèl. Dam nan vrèman bèl. Dam nan vrèman bèl. Tati Souka se yon bèl dam. E l bèl, e l gen stil, li konn abiye. Felisitasyon Tati Souka, ok. Mwen mete w nan katriyèm plas, nan katriyèm moun ki gen stil, ki konn abiye nan sinema, ok. Felisitasyon Tati Souka. Tati Souka se yon dam ki vrèman nice. Li sanble, bon, li sanble yon mannken, ok. Li sanble yon mannken. Li toujou ap mete rad ki a la kòl, a gwosè. Li toujou gon jan li poste. Li sanble yon mannken. Felisitasyon Tati Souka, ok. Tati Souka, ou se yon bèl dam. Fyè de ou, ou vrèman nice. Souka, ou vrèman cute, ok. Mwen renmen w anpil, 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 ok. Felisitasyon Tati Souka. Nan sinema ki gen stil, ki konn abiye menm lè ke se stil se Christy. Rayi chen an di dan blan, menm lè ke li son sexy, li konn abiye. Menm lè ke l ap jwe feyton, li toujou mete yon rad de klas, ok. Christy se twazyèm aktris nan sinema ki gen stil, ki konn abiye. E l gen l'art de parler, li gen fason li pwononse mo yo, pawòl yo, li gen diksyon l ap mete anndan mo yo. Felisitasyon Christy, ok. Christy, Christelle Etienne, felisitasyon ma cocotte, ou se nan sinema ki gen stil, ki gen stil mannken, ki gen stil dam, ki gen stil waw, se Christo, felisitasyon Christo, ok. M ta renmen nou al swiv Christo sou Instagram pou nou wè si m manti. Christo merite dezyèm prim nan. Christo pi piti e li k pi rèd. Christo gon fason li kanpe pou l fè foto, li gon fason pou l mete rad yo pou rad yo al avè l. Li gon stil. Oh, epi makeup li fè l byen, lè l mete stil de perik sa yo fè l byen. Felisitasyon Christo. Ok, se Jenny Queen ki premye. An nou leve kanpe pou n salye Queen nan, Queen nan. Leve kanpe pou n salye Queen nan, Queen nan. Leve kanpe pou n salye rèn nan, rèn nan. Leve kanpe pou n salye l. Jenny Queen se nimewo 1 nan pi bèl aktris e nan aktris ki plis gen stil, ki konn abiye. M konnen n ap vin pou mwen wi. Paske m konnen n ap vin pou mwen, mwen m bay verite nan mwen menm se gou pa m. M pa koute yon lòt moun si nou pa wè l premye, mwen menm nan je pa m, nan gou pa m, m wè se li menm ki chanpyon, ki chanpyòn, nan je pa m. Nan je pa m, m wè se li menm ki chanpyòn. Jenny Queen, li abiye an stil ameriken. An stil amerikèn, ok? Jenny Queen abiye an stil amerikèn. Lè w wè Jenny Queen, ou wè Beyoncé, ou wè Rihanna, ou wè yo, ou wè aktris etranje yo. Lè w wè Jenny Queen, li vrèman gen stil. Li vrèman nice. Li konn abiye. Félicitations ma cocotte, ma chérie de moi. Menm lè y ap site non, ou p ap janm montre w fè bak. Ou pa janm montre ou febli. Ou toujou avanse pi devan. Ou toujou rete moun ou ye a. Ou toujou kwè nan rèv ou. Ou toujou kwè nan sa w vle, nan sa w vle ye a, nan sa w reve pou genyen an. Ou toujou fokis sou li. Objektif ou se pou rive lwen. Felisitasyon Queen nan. Jenny Queen felisitasyon ma chérie. Felisitasyon ma cocotte. Ok. Ou gen stil. Ou gen stil. Ou gen stil. Ou konn abiye. Ok. Felisitasyon. Menm lè ou pa mete yon rad ki vann milyon 20, men depi ou mete l sou ou, ou bay rad la de valè. Ou fè rad la gen yon valè. Ou fè rad la. Waw, tankou se yon mannken rad la. Ou pa konn wè konn ou wè yon rad sou yon mannken, ou al achte rad la, li pa fè w byen. Ou te wè sou mannken an, ou te renmen l pou t achte l pou ou, li pa fè w byen. Enben se Jenny Queen menm nan, li se menm jan rad la ye. Jan rad la ye sou mannken an, se konsa l ye sou Jenny, ok? Jan rad la ye sou mannken an, se konsa. Ou gon kò mannken, ou gon kò prensès, ou gon kò rèn. Waw, felisitasyon Queen nan, mwen renmen w anpil, ok? Se la m ap mete fen avèk videyo a. Pa bliye, m ap lage yon kòmantè, bay opinyon pa w, like, pataje, abòne. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. N ap wè nan yon lòt videyo, m ap pote dezyèm nan, ok? M ap pote dezyèm pati a, ok?